frè, kòman w ye? Nou la nan kominote Kavalye. Ok, e n ap gade yon espas dèyè a, yo di konsa se lekòl nasyonal. Èske se vre? Èske w ka konfime n sa? Wi, espas w ap gade la se fasad lekòl nasyonal de Kavalye ki nan eta delabre, deteryore. Men vi ke edikasyon se baz devlopman pou tout peyi, men nou menm nan Kavalye, popilasyon avèk lajenès, etan dot notab, nou mande fòk gen yon chanjman siyifikatif ki dwe fèt nan lokalite Kavalye. Si w gade ofon eta lekòl la, an machan la, si w ap gade, w ap wè sa ka reyalize ofon, ann avanse pou pi devan. Ok. Wi, vrèman vre. Sa se yon mini kloti. N ap dezire fasilite espas la. N ap envite travay. Baryè, nouvo baryè. Ok. Men espas la, pòt dantre a, ki nan eta trè. Men èske pòt lekòl sa pou fri demen si Dye vle, kòm yo di demen lendi a, se. Bon, vi avèk ansanm de pwofesè ki te prezan diran semèn nan, bon, malgre jan sa ye, menm ke leta li menm se yon leta ki, m ka di yon leta sankoutya, ki trete nou pa an pov, sitou nan komin Côte de Fer, e pa sèlman lekòl Kavalye la ki nan eta sa, nou fè tout seksyon kominal la, jan ou menm Zach k ap fè l la, k ap mete an dirèk, gen lekòl Raklong nan tou, gen tan dòt lekòl Boukan an Moran, ki nan eta deteryore, men kanmenm, sa pwouve tou an karans de etidyan tou, de elèv ki poze pwoblèm sa yo tou, sa ki pote sou paran yo tou ki pa valorize sa ki nan lokalite lakay yo. Men ofon, se pòt lekòl la, nou pral rantre ofon la, pou nou wè pou nou plis eta ban yo, eta twati a ki koule, kòm nou son, nou nan peryòd kote ke lapli siklonik, lapli an vòg, men w ap gade ofon ki jan bagay yo ye. Ok. Sa se pòt lekòl la. Men eta baryè a, men. Ok. Ou vwè, men fason pou nou menm nou Kavalye ka viv kòm nan premye seksyon kominal. Men de tablo, men espas san ban, san anyen. Eta tablo trè an movèz eta. Trè an movèz eta. W ap gade twati anlè a. Se ekstrèmman grav, se gravisim. Ofon tou w ap gade, an lekòl ki pral ouvri demen lendi a. Se grav, kote leta ayisyen mete nou nan eta trè kritik, men ni. Demen lendi 5 ou 6 oktòb 2025? Vwala, men ni men espas la, men sa ki ka fè nou menm, wòl nou menm, se valorize epi kritike tout sa k ap fèt de mal pou tout nan mond lan. Paske nou, lè w aprann, ou devni yon sitwayen di mond. Men si nou, nou se pitit tè Kavalye, nou fòme pou sa, pou nou defann zòn nou, epi pou nou atann yon peyi ki pli bèl e ki pli demokratik, men kijan nou menm nou ye nan Kavalye, lekòl sa se patrimwàn pou lokalite sa ki sitiye nan premye seksyon. W ap gade ke zòn avwazinant yo, w ap gade de Mòn Blan, se nètman diferan, si w ap konpare yo. W ap gade lò espas espòtif la tou, se yon espas vrèman vre ki pa fin byen chapante, byen kwadriye. Nou menm, epòk lè nou te jwe foutbòl, e pa nan eta sa nou te konn bagay yo. Nou mande yon chanjman siyifikatif pou komin Kavalye. Men an fen de kont, tout sa ki poze la tou, sa depan de desizyon notab nan Kavalye ap pran. M swete ke fòk gen yon chita pale pou nou fè yon panse, pou nou repanse pou zòn sa ki nan eta difisil. De menm tou pou eta de wout la tou, ki gen anpil deriv ki fèt nan plizyè konpayi ki te sou li. Sa nou mande tou, enstitisyon, òganism entènasyonal ki te abòde tèm sa tou, fòk li fè yon zoom oubyen fè yon envestigasyon prese prese nan zòn sa kote wout sa te dwe reyalize pa sòti de fason kòrèk.